dat sa m ap tann Wilson, man. Wilson konnen m gen randevou avèk li. Tann dat sa m ap tann li pa janm vini, man. Sa k pase menm? Kèt, man. Sa fè m ap pèdi tan, man. E m pa renmen pèdi tan, man. Gran bòs, gran bòs, gran bòs. M mete w an reta, wi. Kounye a w ap pwomennen w la, man. Oh. Depi talè w ap tann mwen la. Chè, dat m kapab tann ou la, m pa janm wè w, man. Sa k pase menm? Ti pwoblèm te genyen. Kounye a, m kouri, m vin la, m di kèt. Bòs, m kwè bòs fè anpil tan ap tann mwen la. Monchè, w a eskize m. Ok, kounye a w ap pwomennen w la, vrèman. Monchè. Kèt mesye, sa m ta fè la mesye, e gen bèl dam sa mesye, m rankontre avèl lòt jou. Manzè tèlman boulvèse lespri m menm. M pa konn sa m ta dwe fè non menm. M ap eseye rele manzè mwen menm. Alo? Alo? Bonswa, kòman w ye? Anfòm? Mwen byen. Ok. Dakò. Bon, eskize m, mwen pa konn sa si w disponib pou mwen te kapab fè yon ti kominike ansanm avèk ou ki pap deranje w. Wi, se byen Benz. Ou konnen mwen te rankontre ansanm avèk ou, e depi lè ke m te rankontre ansanm avèk ou, ou vrèman epate m, mwen vrèman etone. E m panse avèk ou anpil. E m panse ke mwen pa konn si sa ap deranje w pou nou kapab fè yon ti sòti, pou nou te kapab chita nan yon pozisyon ki nou te kapab pale kèlke choz ki vrèman enpòtan, paske mwen gen anpil bagay pou m esplike w. Ki kote nou prale? Bon, mwen panse ke si ke ou ban m yon opòtinite pou mwen chita avèk ou, pou nou kapab pale yon dezyèm fwa, se pi gwo kado ou te ka ban mwen nan lavi. M panse pou nou sòti jou ki fè w plezi, nenpòt lè ke w disponib, m panse mwen mwen toujou prè, m kapab toujou sòti ansanm avèk ou pou nou kapab kominike, ki pap yon pwoblèm, ki pap deranje w ni mwen menm tou. Dakò. Mesye, li tan lontan men. Sa k regle menm? Gen lontan wi. E nou la, nou poze nou trankil men. Kòman w ap jere nan zòn nan la? Ah, oh, lè m di sa menm, y ap mete may men. Mete may. Ok. Ebyen, pa gen pwoblèm men. M ap ekri w epi pou n aranje tout bagay. Dakò? Wi, ok, dakò. Mèsi, mwen te kontan le fèt ke ou te resevwa apèl mwen, ou pa t souzestime m e mwen trè kontan pou sajès ou e jantiyès ou ke ou genyen. E mwen apresye w pou moun ke ou ye a e m ap di w rete moun ou ye a epi m ap felisite w, ou bèl anpil. E ou pa sèlman yon bo bèl enteryè, men ou gen anpil bagay ki bon nan ou menm. Se sèl fason ke m ka felisite w. M ap di w mèsi. Dakò, pa gen pwoblèm. M ta renmen pou m aprann anpil bagay de ou menm toujou, ok? M panse ke n ap pale plis nan moman ke nou sòti, gen anpil bagay ke se ou te pou enspire m pou m kapab di w yo. Ok, dakò, mèsi. Tchao. Bijou a pou ou. Ok, dakò, mèsi. Kèt mesye, jan fanm nan reponn mwen la, m ap bon sou li mesye. Dakò, pa gen pwoblèm. Sa nèg yo ap fè la mesye? Ah, ou konnen, nou poze. Bon. Rete. Sa ya fè men, sa k pase? Gen lontan, m pa kwaze w frè m. E la ti baz. Sa an fèt mesye? Sa k regle? Nou poze men. Eh, nou trankil men. Kòman fanmi yo ye? Monchè, tout fanmi yo anfòm wi nèg. E pase m ap pase la. Sa k genyen menm? Monchè, m konnen mesye, m poze. Gen lontan wi m pa kwaze w. Oh, monchè, anpil tan wi nèg. Chaje. Anpil tan nou pa kwaze menm. Aprè sa. Gen lè pou nou wè, nou tou wè. Nou tou wè. Sa ye wi. Sa vle di la, mwen, sa pa sanm te ye, mesye, m pa konnen si. Monchè, ann fè yon ti chita la non pou nou pale. Paske gen lontan nou pa kwaze, gen bagay pou nou pale. Gen lontan nou pa kwaze, ann fè yon ti chita la pou nou pale. Mwen, m gon. Ok, mesye, apre sa menm, an palan de sa, bon, sa m te bezwen plis bezwen nan Rafa menm. Pou dosye patnè te rele Bebenn nan menm. Kòm ou wè nou ka mare yon konbinezon la pou nou ka. Monchè fò gade, fò misye ta viktim wi menn. Yo, ou wè pandan w vin sou pwen sa menn. Ou wè misye? Se pa nèg yo chita la. Ki blofè k chita la? Ban m al wè sa nèg yo ap regle la. Misye m te deja gon plan pou misye frè m. Kòm ou vin sou sa, m pa konnen si nou tout ap met tèt ansanm pou nou egzekite misye. Mwen m gentan disponib wi. Sa misye ap fè nan zòn nan, m te gentan mare plan pou misye. Fò m bat misye kantmenm. Ay misye pa ka fè aksyon sa. Depi yon jèn fi, fò l rive sou li. Li pa bezwen konn si gen mari, si fi a e se sou kont paran e paran k ap ede l. Depi l parèt sou li, fò l gaspiye l. Bagay la pa ka kontinye konsa. Monchè, ou sonje pa bat la ki enpòtan. Misye fini ou ta fini avè l nèt. N ap fini ak karyè a misye. Fini ou ta fini ak karyè nèt. Si e bat w ap bat li, mwen, y ap toujou fè sa, monchè. Si e bat w ap bay nèg la, y ap bat li, y ap toujou fè sa. E se sa k gen, sa k gen la. Sa gen, sa gen mafya. Sa gen, sa gen. Pandan m ap pase la, m wè nou poze la. Ou pa chita menm? Chita non. Chita nan baz la ansanm avè nou. Non, wè bagay benbenn sa nèg, bon mwen m gen, bon m gen sè m lan zòn nan menm misye ap monte pou bay, pou dèyè kouche sè m. Sè w wi? Mwen m di w pa konnen son jeneral ou ye nan zòn nan? Wè jan ti bòs di a, e pa bat n ap bat misye, n ap egzekite. Egzekite non. De benbenn n ap pale la a wi. Wi benbenn. Klè, klè. Oh, pa konn misye baz. Misye kanpe sou 2 pwent zòtèy li sèlman li mache depi l wè fanm wi baz. Ou konn misye? M panse w pa t konn misye wi. Ah monchè. Fò n veye misye. Blofè fini baz. E depi misye parèt frè m, devan lè l bon. Li bon. Pa gen anyen serye y ap regle. Devan lè l bon. Sa gen ki plan nou gen pou misye menm? N ap touye misye menm. Monchè nou gen plan pou nou touye misye menm. Fò nou touye misye paske misye pa jwe menm. Ou wè misye tèlman bay medam yo presyon tou depi medam yo gade pa asèpte avè l. Li jije medam yo, li men sa kisa l ka fè medam yo. Pou medam yo ka kouche avè l. Sa w jan nou panse menm? Nèg sa yo menm. N ap prepare yon pyès pou misye. Elimine pou elimine l. Wi, si nou pa ka tire misye, n ap ba misye yon pyès. Pyès ap pran twòp tan mesye. Pyès ap pran twòp tan. Nèg la nou bat li nou kase kou l. Bat, a monchè bat. Nèg la ou bat li 2, 3 jou, nèg la repanti. Kase kou pete fyèl nou di nou touye frèt wi. N ap elimine. Ayisyen an gon pwoblèm lakay li menm. Gwo pwoblèm menm. N ap elimine misye. Misye, misye bay pwoblèm wi menn. Ya. Ou konprann? N ap elimine misye, n ap elimine misye plat. Tankou Bondye te voye vin jwenn nou la tou, nou kat sa la, n ap tou planifye. Men anpil monchè. Planifikasyon an, ou konn sa m di w la? Nou kat sa n ap tou fè planifikasyon n ap fè a. Pou patisipe. Fò nou konn ki a misye, epi misye ay trèt nou. Pou ki trèt? Oh, bon ben mesye m konn tout sa misye ap regle sou liy nan la a menm. Pou m ta trèt nou. Men anpil mesye chay pa lou. Misye vakabon li ye. Egzekite misye. Misye vakabon misye ye. Vakabon fini. Oh. Wè, fò misye fò nou egzekite misye pou voye nan peyi san chapo. Mwen nan peyi san chapo nèt m ap voye l mwen. Non men mwen m di w e tchwe l ap tchwe nèg la monchè. Nan peyi san chapo nou voye misye. Nou pa nan radòt ak misye menm. Bon mwen menm, bon mwen si nou vle menm m ka touye l pou kò m. Ah, misye bay twòp pwoblèm menm. M ka touye misye pou kò m. Bon nou konnen m pa se pawòl Manno ap ban nou non. Non, m pa kwè Manno ap fè yon bagay konsa. M pa kwè Manno ap fè yon bagay konsa. Mal. Non, ou ka ale. Non, men Rafa pa ka, Rafa pa ka. Pinga se vant an nou vin bat pou konnen koze pou ay ba misye pwoblèm. Bon, m konn misye son move je misye. Ok, antouka ou avè nou, depi w sou sa ou avè nou. Si bòs mwen m di w sa, pinga Manno se vant an nou vin bat pou lè pou ba misye menm. Non, Manno pa fè sa. Si l ta fè yon bagay konsa tou, li menm li ka pase, li ka pase nan pami lakou. Non, mwen m sa m di ap fini, Manno. Rafa, tande sa m di w la. Si Manno ta fè yon bagay konsa, menm li menm li ap pase nan pami lafoul. Klalo menm. Ok. Li ap pase nan pami lafoul. Rafa pa moun menm, mesye mal. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen cho. Pa gen pwoblèm. Ale di pa moun la men. Non. Epi ou mèt ale, monchè, ou mèt ale. Ou pa moun non, baz. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Ou mèt ale, monchè. Bèl bòs, n ap planifye, n ap fè tout bagay, wi. Tout bagay nèt. Ok, ok, bèl bòs. Sèlman w ap, m di w vin pot koze ba misye. Mesye, fò nou jere bagay sa, wi, men. Met bouche Rafa. Enben ok, frè. Wi. Bagay sa pa ka ret konsa non, men. Ou wè sa m di nou la, mesye. E pawòl, gwo pawòl m di nou la. Misye ka vin pran, pote ba pou l pote ba nou menm. Men si misye fè yon bagay konsa, pase nan pami lafoul, mwen di nou, mwen di nou. Wi, y ap pase nan pami lafoul. Depi l fè yon bagay konsa, pase nan pami lafoul. Paske, dabò pou bèbèn menm, fò nou kraze misye, baz. Non, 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 mwen m lage mesye. M pral Alò pou ti efò sa la nèg la fè la menn. Ti efò sa nèg la fè, nèg la ap debat bouch li, men, ap fè pale, men, epi pou l gen yon fi. Pou nèg yo ap fè konplo sou li, men. Ah, mesye, se sa nèg yo fè? Apa nèg yo ap fè konplo pou nèg yo kraze Benbenns mesye pou fanm. Bon, ki eta nèg yo ye konsa mesye? Non, m pa ta kwè sa mesye. Rafa, Wilson, Bèl Bòs, 3 nèg yo, kounya nèg yo panse mwen konplo sa mwen m t ap ladan? Chèche m pral chèche wè kote m wè Benbenn la a, pou m tou lage nouvèl la nan men Benbenn. M p ap kite Benbenn pran nan konplo sa monchè. E Rafa sou men l wi. Rafa sou men l. Rafa menm gen yon bèl brasaj. Li sou men l. M pral chèche wè misye la pou m bay misye nouvèl la pou misye pridan avèk li. Oh, se pa Manòt la? Sa k ap fèt la, gran bòs? Sa k ap fèt menm? Ti resan, ti resan. Ah, ou konnen menm. Sa k gen la menm? Monchè, pi ba m ap rive la, wi, bòdè. Pi ba ki kote? Ah, bon bagay la, monchè, m gen randevou a yon moun wi menm. M p ap ba w konsèy. Ou pa konn sa k gate a pou ou menm. E sa k pase, di m non menm. Benben, ou gen yon konplo k moute sou ou la baz. Kote? M pa nan afè a moun menm. Kote nèg yo jwenn ou tèt koupe baz? M pa nan afè a moun, m pa prete, m pa achte kredi menm. Ah, sa w panse Benben? Rafa. Ou konn Rafa? Yeah man, m konnen l. Misye te yon ansyen bon zanmi m man. Alo. Rafa, Ti Bòs, Wilson. Gen 3 nèg sa yo baz. Nèg yo mare yon konplo, nèg yo di y ap touye w pou fanm, ou pa vle wè fanm sou katye a. Rafa di gen sè l, w ap tcheke sè l, nèg yo di w ap plede kraze fanm, ou pa respekte fanm nèg. Yo menn, nèg sa yo te konn manje yon sèl plat manje ansanm avèk mwen menn. Bon zanmi m nèg yo te ye menn. Pa gen bagay sa ankò baz. E nèg sa yo, si m gen 50 goud mèt la, 50 goud la se pou e pou nou li ye wi menn. Se pi bon zanmi m nèg yo te ye wi menn. Sa fè kèk jou nèg yo rale kò yo sou mwen menn. Men m pa konn anyen menn. Ah ok, pa gen bagay sa ankò baz. Konsèy m ap ba ou pa rive pi ba tande baz. Nèg yo chita sou ti plas la pi ba a, on ti kote. Kounye a pandan m jwenn nèg yo, nèg yo ap pale, epi nèg yo di m men sa y ap fè. Epi Rafa tèlman trèt baz. Rafa kitan di m Manno pral di, Manno pral di Benben sa k ap pase. Monchè, monchè frè pa m, anpil respè. Ou konn sa k pase? M ap fè silans, m ap fè tankou m pa konnen, men m ap retounen. M ap retounen. Ou konn sa k pase? M p ap fè wout la souvan. Lè m ap fè wout la, m ap fè yon mwayen pou pase pa yon lòt kote. Omwen, nèg la ap fè efò pa l, yo ta fè efò pa yo tou. Nèg, moun, pèp ayisyen se yon pèp ki p ap janm chanje, men ki pa gen konsyans lan, sa rele konsyans lan lakay li non men. Kounye a nèg yo ap fè konplo. Èske kilè l ap chanje menm? Y ap fè konplo pou yo tiye nèg la, pou yo bat nèg la, pou yo tiye nèg la menm. Ban m di w, mwen menm se pa mwen ki rive sou medam yo. Dèfwa, mwen menm m rive sou yo, m pale ansanm avèk yo. Men pa egzanp, si moun nan atire de ou, li gen yon bagay ki enterese moun nan de ou, li kontinye pale ansanm avèk ou, sa ka rive ou posede fi a. Ou se jènjan tou, pa vre? Yeah, yeah, m konn tout bagay. Ban m di w, m pa al koze a madanm nèg yo. Non, sa ka rive, m ka koze avèk yon sè nèg la m pa konnen. Men pou ki rezon sa ka rive konsa? Nou te konn manje ansanm, nou te konn fè konsa. Si gon pwoblèm, se le moman ke nou te kapab rankontre pou nou kominike. Dyaloge. Men nèg yo pa panse konsa la. Nèg yo pa panse konsa. Nèg yo di ou genlè gen mouchwa. Bon, Rafa di ou genlè gen mouchwa ki fè w ap moute medam yo konsa baz. Monchè konplo a, bagay la byen serye baz. Kote nèg yo kwaze w pou kò nan lari a baz, ou gen pwoblèm baz. Monchè, bon, Bondye ban m yon don, mwen pa, don sa, se pa, se fason ke mwen resevwa yon moun, fason ke m pale avèk yon moun, sajès mwen, pèmèt chak moun jwenn yon atirans lakay mwen. Sa pèmèt yo pran di tan pou yo eseye divèje yo ansanm avèk mwen, pou yo, dèfwa pou yo menm separe ansanm avèk mwen. Se sa k pèmèt dèfwa moun nan, ki pèmèt ke yo fè jalou. Yo gen dwa pa ka jwenn fanm. Sa pèmèt ke yo pote anbisyon, men. Petèt sa ka rive, men. Sa ka rive, Rafa. Bon, monchè. Peyi sa yon peyi ki pa janm chanje non men. Antoulèka pa lage m papa. M pap pran nan bagay sa. M trè kontan sa menn. Le fèt ke ou epanye m menn. Yeah man. Ou pa gen menm panse avèk nèg yo. Mwen trè kontan sa. M panse ke mwen pral plis akselere, mwen pral plis prive vi m yon fason pou m pa tèlman sikile nan wout kote m konn ap fè yo paske si pwòp zanmi m arete. Misye pa zanmi w lontan monchè. Sa pa zanmi w lontan monchè, sèl konsèy m ap ba ou, fè pridan, al lakay ou, pa mache lannuit pou kò w. Fè atansyon, paske nenpòt kote nèg yo kwaze w baz, nèg yo ap ba w bal tèt ou baz. Nèg yo ap fè gwo konplo, konplo kout pyès, konplo baton, konplo bal. Ann di nèg yo pito yo bat ou pito olye se kout pyès yo ba ou. Bon, Rafa tou di yo, ou pral pale, ou pral pale, monchè, pridan. Monchè, sa w wè sa w di nan la, se pi gwo sekrè ke ou ban mwen. E mwen menm tou, m pa pral mete w nan lari, m di entèl te di m, entèl te di m. Sèlman m ap jis fè pridan, m p ap sòti san ke m pa bezwen, e gen wout m te konn abitye fè, yo konnen wout m konn renmen fè souvan, m p ap fè la ankò, pou m kapab jis rive. Ok, e m panse ke n ap kominike nan telefòn, e m gen nimewo w, n ap kontinye pale nenpòt sa k gen, m ap N ap kwaze piti. Anpil respè.